Mwen salye tout konfrè jounalis ki la jodi a. E se yon plezi pou nou kapab, une fois de plus, nan non AVAK ki se Association des Vétérans Authentiques du Kyokushinkai, di piblik la ke sa nou pwomèt se li n ap fè. Nou te pran randevou avèk piblik la depi nan chanpyona ki te fèt nan mwa desanm ki sot pase a. E nou te di piblik la ke AVAK ap lanse tout bon nan sa k gen pou wè avèk karate, ar masyo, devlòpman dirab, e se sa n ap fè la. Aktyèlman nou nan kolèj Nòtredam, nou la n ap lanse sa k rele karate ekolye. E se yon lansman ofisyèl, lansman sa a tou pèmèt ke piblik la kapab kontinye fè AVAK konfyans e tou pèmèt ke tout moun ki enterese a pratike karate, a pratike Kyokushinkai, a pratike ar masyo, kontinye fè konfyans a AVAK, paske n ap pote boure pou pi devan. E tout ane sa la nèt, ane 2026 la, AVAK ap kontinye fete. Se ki kote ide sa soti? Ide a soti nan AVAK, ki se Association des Vétérans Authentiques du Kyokushinkai. E lide a menm, tankou nou te di w, se fè devlòpman dirab via les arts martiaux. E se sa n ap kontinye fè a, paske lè AVAK di l ap fè yon bagay, li fè l. Se konbyen lekòl ke nou konte touche nan vil Kap-Ayisyen? Nou la pou tout lekòl nèt, men sonje nou te di ke priyorite a se pou timoun ki pi piti yo. E se sa nou wè la. Nan ki laj nou kòmanse konsa? Apati de 4, 5 an, 5 an daj, voye timoun yo nan AVAK pou yo vin pratike karate e nenpòt ki lòt ar masyal ki egziste, paske nou pa fè sèlman Kyokushinkai, nou fè self defense. Nou la pou nou kapab montre lemond antye ke les arts martiaux se yon zouti, yon gwo zouti nan devlòpman dirab, e sa kòmanse dabò pa les tout petits. Men nou remake la, nou wè l make karate e ekolye. Èske AVAK vize sèlman lekòl yo ou dimwens tout timoun? Nou vize tout timoun, men dabò les écoliers. Paske n ap fè yon kad disiplinè nan tèt kole avèk lekòl yo. Paske se yon pwojè. Il faut que chak lekòl wè pwojè a, wè fezabilite l, apiye pwojè a, e se sa Kolèj Nòtredam fè la jodi a. E lè nou di Kolèj Nòtredam nan lekòl ann Ayiti, nou konn sa sa vle di. E si Kolèj Nòtredam fè AVAK konfyans, nenpòt lòt lekòl ap oblije fè AVAK konfyans. Se pa di nou di kolèj pi gwo lekòl pase tout lòt lekòl, e pa la nou ye non. Men lekòl ki rele Kolèj Nòtredam nan, anpil moun konnen sa li ye. E si l aksepte yon pwojè, l ap difisil pou yon lòt lekòl pa aksepte pwojè sa. E si yon lekòl ta renmen fè patenarya ansanm avèk AVAK pou ki fòme timoun yo nan karate? A wi! Alò, gon estrateji. Nou gen yon seri de nimewo n ap gen pou nou pataje pwochènman sou rezo yo. Gon seri de kontak n ap pataje, men nou menm, nou pa p tann se lekòl yo ki vini, se nou ki pral jwenn lekòl yo. Paske se nou menm ki pwomotè pwojè a, se nou ki konnen sa sa vle di pwojè a, se nou ki konnen ki retonbe pwojè a kapab genyen. E moun ki te mete nan tèt ke lè timoun ap fè karate, ap fè ar masyo, se yon move bagay, byen okontrè. Paske sa k rele vyolans lan, li mande pi kondisyone. Vyolans, si w pa kondisyone l, li menm li ka tounen kont ou. E gen sa k rele vyolans lejitim. Donk nou menm nou nan yon espri de disiplin, d'éducation à la violence, n ap kòmanse pa timoun yo, e AVAK ap fè sa avèk tout lekòl ki konprann sa sa vle di lè timoun aprann mete disiplin nan vyolans. Alò ki pwochèn edisyon ke AVAK gen an kou? N ap gen pou nou enfòme laprès, men antretan, ann fokis sou lansman karate ekolye ki kòmanse jodi a nan Kolèj Nòtredam. Nou pa konnen si gon dènye mo? Dènye mo a se di tout paran, tout moun nèt, kontinye fè AVAK konfyans. E n ap tann tout timoun, tout timoun pou vin nan AVAK pou nou kapab oryante timoun yo nan sa k gen a wè avèk ar masyo e devlòpman dirab. An pasan pa le devlòpman pèsonèl, byen si. Èske w ka raple pou moun ki pa konnen avèk kiyès ou t ap pale la? Se Valcin Delinor, chaje relasyon piblik AVAK.